Bondye beni w, kòman ou ye? Mwen salye ou trè fò nan non Senyè a gen tout pouvwa. Jodi a nou pote yon bèl videyo pou ou. Ou menm ki genyen fou, anpil defwa plas fou yo, kote ki genyen ti fè, kote pou mete chodyè, anpil defwa yo konn boule, menm si ou konn lave yo, anpil defwa ou konn menm foubi yo avèk pay de fè, yo pa konn soti. Jodi a m pral montre w kijan pou fè pou ka retire l. La mwen montre w kijan fou a te ye avan mwen te lave l. Ou wè la l te genyen grès sou li e w ap wè plas yo vrèman yo te tache. Mwen pral montre w kisa pou fè pou ou kapab retire l. Kisa w ap bezwen? Premye sa w ap bezwen, w ap bezwen se dlo cho. La, fòk dlo a vrèman byen cho. W ap mete yon chodyè dlo avan ou retire plas recho yo. La, m te gentan gen dlo a nan yon chodyè. W ap mete dlo a bouyi. Lè fini, ou mete tout plas. W ap mete tout plas yo ladan, tout fèy yo ki prale sou fou a, ou mete yo nan mitan dlo a. Vle di tout bouton yo tou, bouton fou yo, w ap retire yo, w ap mete yo andedan dlo a. Vle di yo genyen grès ladan yo. Depi ou mete yo nan dlo a, nan dlo cho a, w ap wè tout grès ki genyen yo, yo ap monte la, w ap retire yo. Yo fasil pou retire. Epi kisa w ap fè kounye a? W ap mete, kisa w ap gen bezwen pou fè sa? W ap gen bezwen bikabonat. La a, nou pral moutre w, sa vle di la a, se lè nou fin mete tout bagay yo, m pral moutre w kisa w genyen pou w fè. Vinèg, w ap bezwen bikabonat, w ap gen bezwen, sa se yon poud machin a bravo a ki vrèman bon, li rele polvo limpiador. Li vrèman bon, ou ka netwaye ata etouf la avè l, li ata chodyè ou ka foubi avè l. Li vrèman, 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 li vrèman efikas. W ap bezwen savon likid, osibyen si w genyen l an pat, ou ka mete l, la m te genyen l an pat. Si w pa genyen tou, ou gen dwa mete sitwon ladan l. A vle di sa m te achte l, m pa renmen l, li pa fè ki m prèske, m jis mete l nan mitan, nan yon vèso epi m mete dlo ladan l pou m ka lave fou a, pou m ka mete l nan dlo cho m te prepare a. A vle di, toutotan ou ka mete anpil engredyan nan dlo a, li mye toujou. Ok, la w ap wè nou te mete tout sa nou te di w la kounye a, w ap mete tout nan dlo a. W ap mete tout poud la, w ap mete bikarbonat la, w ap mete vinèg la, tout sa w wè nou te di w w ap bezwen men li lè w mete l w ap wè li fè kim, paske w konnen bikarbonat avèk vinèg yo pa zanmi. E lè w ap gade w ap wè vrèman vre li se yon bagay ki vrèman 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 li efikas, li netwaye fou a, li vrèman bon. Epi fèy yo tou, ou ka fè sa tou, mwen menm kisa m te fè, m te pran fèy yo. Ou konnen fèy yo pa t ap ka, yo pa t ap ka rete nan chodyè a, mwen te oblije mete yo nan kivèt. Epi m te vide yon lòt dlo cho sou fèy yo, pou retire tout grès ki te genyen ladan yo. Aprè nou fin mete yo nan chodyè a, w ap etenn dife a epi w ap kouvri chodyè a. W ap kouvri l pou vapè a kapab, pou l kapab pi efikas. Kisa m ap fè kounye a? Lyetan le mete fèy yo nan dlo cho a, kounye a m ap travay avèk fou a. Kisa mwen fè? Mwen pran poud mwen te moutre w la, m te di w mache nan brabo a, ki vrèman bon, mwen kòmanse mete l nan fou a, epi m mete l, ou mete yon ti dlo kòmsi pou fè l kòmsi li vin yon pat, ou mete l, lè fini, ou kite l. Sa se lòt fou ki te, sa ki te, plas ki te cho a, nou retire l. La a se kote nou t ap foubi l, sa vle di lè ou fin mete poud la, fòk ou toujou ap foubi l avèk yon pay de fè pou l kapab retire kras grès yo. Sa vle di la nou t ap foubi etouf la, n ap e fou a n ap foubi l pou nou retire tout kras ki te ladan l. Epi la ou wè n ap mete dlo sou li, sa se nan dlo cho a. Nou pran nan dlo cho a, nou vide ti dlo cho sou fou a epi n ap toujou pase pay de fè a. Pou grès yo kapab soti paske nou konnen dlo cho li bon anpil pou grès. A vle di ou konnen dlo cho a li gen engredyan m te prepare yo ladan l, li bon pou retire grès. Kounye a la se sa n ap fè, nou ap foubi l avè l pou nou kapab retire tout grès ki te genyen sou fou a. Ok, lè a rive pou nou lave yo, w ap wè. Men yo, ou wè jan l gen kras, kras la toujou rete. Y ap soti byen fasil, ou wè. W ap sèlman pran yo, ou pase yon pay de fè sou yo, grès yo ap soti. Tout kras ki te kole yo, yo ap soti yon ti kadè. Mwen di w, bagay sa li vrèman, vrèman efikas. Ou menm ki genyen fou, ke anpil defwa ou wè menm si ou lave l li toujou rete lèd, ou mèt fè sa li ap vrèman efikas pou ou. A vle di nou fè tout, tout, tout plas fou yo, nou fè l konsa nan tout men yo. Nou fè l nan bouton an tou, w ap wè bouton an, grès ki te nan bouton an, depi ou mete l nan dlo a, w ap wè tout grès yo, yo menm, yo monte. Ok, la nou kòmanse avèk bouton yo, wè, wè. Depi se ti kras ki te gen la, depi se grès ki te gen, depi l nan monte. E ou pa bezwen pè, li p ap gen anyen, menm si ou ta mete bouton fou a nan dlo cho a, li p ap fè l anyen. A vle di la, ou wè kote n ap lave yo, vrèman, vrèman li efikas. Ok, men kijan fou a vini kounye a. Ou sonje jan fou a te ye, men kounye a men kijan li ye. Sa vle di nan, m ka di w nan videyo a, jan l parèt la, li parèt pi bèl toujou lè se ou menm k ap gade l. La ou gen dwa wè li rete, li gen yon plas ki te gen anpe plas boule sa, m pa ka retire l vrèman vre, m pa ka di w sa li te soti. Men fou a te rete byen bèl, la se kote bouton yo te ye. Pa t rete grès paske nou te mete dlo cho, nou pase dlo cho ladan yo tou. Pou retire tout grès ki te genyen, nou netwaye fou a, li te rete byen bèl. Sa vle di, mwen envite w pou fè sa, ke vrèman vre li vrèman bon. La se bouton yo, nou pral mete yo nan fou a. Yo pa difisil pou mete. W ap jis pran yo, ou mete yo, sa vle di kote w wè ki gen yon ti rèl, ti rèl la li prale pa anlè. Epi w ap jis mete pou tape yo sou li. Epi sa w tande a tout bagay pou men ni wè. Ok, nou tèmine, nou gentan fin a etouf la. Etouf la vrèman li rete clean. Jan w ap wè la, li pa gen grès ladan l pou okenn kote. E nou gentan lave veso. Nou lave tout sa k te gen pou te lave. Epi, nou fè ti kizin nan bèl. Li pa gwo, men mwen renmen, kòmsi mwen renmen toujou wè kizin nan bèl. Ok, sa se pati kizin nan. Pati kizin nan, frijidè a, etouf la. Sa vle di, kontante avèk sa ou genyen. Pa bliye abòne, ou menm ki pako abòne, pataje, kite kòmantè, di nou si ou renmen videyo a. Ok. Au revoir.